pase la, jan m tande bò isit la gen vòlè. Bò isi an la wi. Wi. Nan zòn pa m nan la wi. Oh, e sa m tande, m sot kwaze yon nèg cheve trese la, li di m e pa de vòlè pa gen nan zòn. Ti, ou ka lik vòlè a wi frè. Ou ka lik vòlè a vin fè bagay sa la. M ba l demwazèl. Se pa manti. Bon, lè ou di sa, mwen, ou pa etone de bò isi an. Yon ti zòn byen cool konsa, gad machin moun yo la, mesye, yo ta pran batri yo, gade menm m poste la telefòn, byen saj, moun ap vin di bagay sa menn. Ah. Men kòman ou bèl, ou vrèman bèl, non, demwazèl. Mèsi. Bèl bouch osi, mezanmi. Mèsi. M ka pran yon foto avè w? Oh, mesye. Ou se pa Beyoncé, chéri. Oh, ou tou lèd epi w bezwen pran foto avè m? Oh. W ap mal pale kounye a, wi. Mal pale pou kisa? Paske w ap mal pale, kounye a pou di m lèd. M te jis pote yon konsèy ba ou, m pa t rele w, m pa t rele m la pou te vin fè foto avè m. Eben, misye te byen pale w, wi. E vre? Wi. Sa k fè sa? Misye te byen pale w, men. Avanse, oh. W ap fè bak, avanse. Pou yon nèg konsa bò isi a gen vòlè pito menm pou pot tèt ou la. Eskize m wi paske m te di w lèd la. Kit bon kit lèd epi ou menm bagay la li. Ban sa menm ou nan. Ann fè grimas m ale w ap vin di moun lèd. Deplase, deplase la ann fè grimas sa la. Fè kwè dèk fè se sou lòt bò bagay. Mwen m pap viv mwen menm nan. M pap viv. Oh zanmi telefòn ankò wi lajan. Yo, pandan madanm mwen pa la, m la pou kò m, m distrè m nan telefòn nan, m pa al travay, m ap pran repo m lakay mwen la mesye. Kiyès sa? Fè dòk. Salut. Salut, kòman w ye? M anfòm. Shit. Sa demwazèl la di an e vre? Ah, ok, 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 ok. E misye patnè sa m te. Ok, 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 sa misye ap fè la, misye fè m pa ka fè bras mwen nan zòn nan la, misye, ou ka misye pa sèl demwazèl la, misye di sa non menn. Shit. M ap dechaje misye depi m wè misye. M pap ka ret la non men. E mwen yo. Kòman w ye? Trè byen, ou menm? M anfòm. Kote Barbie li pa la? Non, madanm mwen pa la non, li soti. L al travay? L al travay, mwen la pou kò m. Madanm mwen pa la, m distrè m nan telefòn. Yon ti avanse. Ebyen, nou byen rive? Wi, byen rive wi. Paske, m panse e pou m vin la jodi a. Kisa? Pou m vin la jodi a. Pou m vin la? Wi. Pou ki rezon? Paske depi lè m te vin la Barbie te prezante mwen, m santi tout san m mache pou ou. Franchman, m pa ka kontwole bagay sa. E vre? Ban m di w tande, an bon reyalite, ban m fè w pale ansanm avè w. Bon, e zanmi madanm mwen ye. Ou zanmi madanm ou men li ka anvi posede w. Non, m gentan gen yon moun deja nan lavi m deja. Men moun ou, e lanmou m gen pou ou a, sa w fè avè l? Tande, non, ou pa ka gen lanmou pou mwen paske m gentan gen madanm deja, m marye. M deja ap jere yon fwaye. Cheri, m renmen w. Ah, non, demwazèl, ban m pale ansanm avè w. M pa ta renmen, m pa vle twonpe madanm mwen e m pa vle pran lòt fanm sou li tou. Ou pa ka zanmi madanm mwen mal ansanm avè w, non. Sa madanm ou ap ba w a, m ap ba w plis ke sa. Non, sa madanm mwen gen an, ou genyen l tou, cheri. Demwazèl, kèt, please, please, silvouplè. Ah, oh, oh. Ou vle m met ajenou nan pye w? Sa k ap pase la, mesye? Bon, Diaspora pa janm rele m. Li pa enterese avè m vre. Depi avan yè li pran nimewo m epi l ban m nimewo l pa janm rele m. Ban m eseye gade m wè sa. Alo? Wi, bonswa. Kòman w ye? M anfòm. M wè depi semèn pase a, m ba w nimewo a, ou pa janm rele m. Ou pa t enterese avè m vre? Ah, ok. Ki kote? Non, m wè la avè w twòp. N a pran yon lòt kote pito. Ebyen dakò. Dèke m prè, m ap fè w siy. Ok. Ba la Billy, m byen fre la, m fè ti sòti avè l. Sa Billy pa janm fè mwen, e li dyaspora sa pral montre m, m ap byen kontan. Wi! Tasha, Chimera, kote nou? Pitit la, m te nan zòn nan. Epi m pase, oh. Silvouplè, fè respè w tande. Baby. Fè respè w. Oh. Mezanmi, epa w vin lakay mwen w ap fè kadejak sou mwen? M pa fè kadejak. M ap rele anmwe sou kont ou. M jis renmen w. Ou jis renmen m? Non madanm mwen renmen m deja. M pa bezwen lòt moun renmen m. Men poukisa? Cheri m gentan gen mèt deja cheri silvouplè. Yon bèl fi tankou m wa ta renmen posede m? Madanm mwen se yon bèl fanm li ye. E pou mwen, mwen menm pa gen lòt fi k pi bèl ke madanm mwen. Cheri silvouplè. Kòman w ye la pitit? A pa mal. Ki mirak? A pa di m nan zòn nan pitit epi m tou di ban m rive la. Sa fè lontan wi Tasha. Hey pitit m la, sa kè w genyen m kontan konsa? Pitit o, ou deranje m anpil wi. Oh kòman sa? Menm si w vin lakay mwen pitit, m te byen bezwen m gon bagay Mexico men kòm si yon ti sòti m pral fè la pitit, m jwenn yon dyaspora pitit. Kòman w jwenn yon dyaspora? Yes, m jwenn yon nèg. M te di w m bezwen yon nèg. Ou t ap pale m de granmoun, m jwenn yon bèl ti gason, bon ti bogòs, bagay bon. Kisa? Yon jèn ti gason toujou ou menm? E ou menm ki bezwen granmoun? M pa bezwen granmoun, m te di w sa yon jèn gason m bezwen cheri, m jwenn li. Granmoun nan ap byen fè m byen, l ap ban m kòb, l ap ban m tout sa m te bezwen. Nèg la di m avan li sot New York, li p ap rete non, men jan l pale avè m nan sanble m ap bon. Kisa? Wi, m tou. Fò w fèt atansyon, ou konnen jèn mesye sa yo tèlman gen pawòl. Li di w yon pawòl li ba w kenbe wi pitit. Non, li pa ban m pawòl. Bon ti bagay. Jan l pale avè m nan, m konprann li. E sa. Fò w pridan wi, paske jèn ti mesye yo pitit, yo bay anpil manti wi nan lari sa. Li pa ban m manti non, jan m te wè l la, jan l pale avè m nan, nèg la, li gon vwati, yon bèl ti bagay cheri, waw. Li wè w byen bèl, ou anfòm. Li ba w kenbe pawòl sa, antouka. Epi m pral avè w. Kòman w pral ansanm avè m nan? Kote w prale a m pral avè w. Non demwazèl, ou pap ka al ansanm avè m. Men Alex, poukisa w pa vle kwè m renmen w? M renmen w cheri. Cheri, m pap ka ansanm avè w paske m gen madanm demwazèl. Men m vle pataje lanmou m avè w. Non madanm mwen, m gentan pataje lanmou m ansanm avèk madanm mwen deja cheri. Mon Dieu, Mèsi. Mèsi. Ou pa renmen m? Ah, m pa renmen w cheri. M gentan gen yon moun deja. M pa renmen w. Ebyen ok. Ok, orevwa. Amwen. Zanmi, hee. Ti dam sa yon tèt chaje li ye. Gade. Pitit, pandan m ap pale avè w la, m pral sòti e m gen pou m demenaje. N ap kite kay la. E li te di m li fon tchèk yon kay yon kote wi pou m al gade kay la ansanm avè l, m poko janm ale, m pa gen tan. Paske depi lè m vin jwenn ti dyaspora sa m pa gen tan ditou. Men, pitit, menm ke lè mari w pa bon, fò w ba l yon ti tan, pitit. Wi, m ba li l, men ou konnen, dyaspora te enpòtan nan lavi m. Hey! E sa fè w ap fleri konsa, mezanmi? Epi tou sè m, ou p ap ka ret anvil non. Paske e sòti m pral sòti, m pa kote m ap sòti. Ale m prale, madanm. M konn sa. Ebyen m ale wi. Mèsi anpil pou vizit la sè m. M p ap ka mete w deyò. Dakò baby. M al degaje m prepare m la. Pwoblèm mwen. Ti dam nan vin lakay mwen, kareman vle fè kadejak sou mwen. A zanmi sa e pa yon bon zanmi li ye vre non. Fò m di madanm mwen sa, fò m di madanm mwen sa. Kounya si m bon, si m bon bon gason la l manke met men sou mwen. Men m p ap twonpe madanm mwen mwen menm pou blag. M p ap fè sa mwen. Pou jan madanm mwen renmen m. Li fè yon jou l pa wè m pou jan sa ba l pwoblèm. Kounya la m t al twonpe madanm mwen, li t ap ri m. Men madanm mwen poko vini la pou m bon ti distrè m sou telefòn nan. Kèt! Oh! M bliye mesye. Depi avan dam nan banm Kèt! Dam nan banm nimewo l la mesye m bliye apa m pa janm rele l. Tou rele l tande. Ok. Barbie. Hey. Alo? Wi, alo, bonswa. Bonsoir. Se ki silvouplè? Se ki? Billy? Billy? Non, m pa souvyen, m pa wè kiyès. Wi, Billy, jenòm ou te jwenn ansanm avè devan lakay ou a. Ah, ok, dezole, jenòm m te bay kat mwen lòt jou an. Ok. M anfòm wi, e ou menm? Brèf, ou konnen depi lè ou te fin ban m nimewo a jis m pa t gentan pale ansanm avè w, m panse ke kijan w ap ka fè sa pou n te ka fè yon rankontre, pou n te ka pale plis? Ou bezwen pou n fè yon ti pale plis? Sou ki sijè? M ta renmen konnen. Oh, sa byen etone m. Ou vle konn plis bagay de mwen? Lè w di ou vle konn plis bagay de mwen, konsènan kisa? Non, m ta jis vle konnen ki jan de moun ou ye, tout sa. Paske m ta vle konn anpil bagay de ou. Ebyen, bon, tan m tèlman, m tèlman okipe, sa vle di m pa ka di w egzakteman kilè n ap rankontre, men se mwen k ap ba w lye an paske m pa rankontre nenpòt kote a moun. Kòm ou di m ou bezwen m ijan pou nou pale, m ap ba w lye an pou m rankontre avè w. Oh, sa se nimewo w? M ap planifye yon jou, m ap ekri w pa mesaj, m ap di w men kilè n ap ka rankontre. Ebyen pa gen pwoblèm non, depi w dispo, m ap tann mesaj ou, w ap fè m konnen pou n wè. Ok, pa de pwoblèm. Bye, à plus tard. Billy. Mhm. Syè! Oh! Jan mwen al genlè sou bagay serye mesye. Kòm jere may mwen la m tou kenbe sa. Sitou jan map mal pase la mesye. Jan m bezwen yon sponsò mesye. Hey! Cheri. L'amour. Sa w ap pale pou kò w la? Ah cheri, konnen. Ti bobo. Mèsi. Sa w gen la w ap pale pou kò w la? Ah cheri, yon bagay ki fèk sot rive m la wi. Sa k pase? Sa k pase la? Kòman w te pase jounen an kanmenm? Li te byen wi, e pou ou? Gras a Dye, trè mal. Sa w gen la? Cheri, èske w sonje zanmi w ki te vin la? Wi, Kim, se sèl li m gen kòm zanmi. Sèl ou gen kòm zanmi? Wi. Èske w kwè se yon bon zanmi li ye pou ou? Wi, li toujou ban m bon konsèy. Ah, mwen menm e move konsèy li te pot ban mwen la. Li te vin la jodi a? Oh, Kimi vin la wi cheri. Te vin la? Wi, Kimi vin la. Men li pa t di m li t ap vin la. Oh, cheri, Kimi vin la cheri. Kimi vin la, lè l mande m kote w, m di ou pa la. M fè l chita, oh oh. Kimi kòmanse ap pase men sou mwen, kòmanse ap manyen m. M di cheri non, ou kòmanse ap manyen m woule pwent tete m, kòmanse ap bay mwen. Cheri, e ou kwè e pa ou k al koze ansanm avè l kounye a ou di zanmi m kòmanse ap manyen w? Ah, gade kòman w ye. Non, m pa ka konprann bagay sa, m fè l konfyans, yon moun toujou ap ban m konsèy. Eskize m, èske w kwè m ap, èske w kwè mwen menm m ap janm fè w? Non, men m pa ka konprann sa w ap di m nan la. Cheri, wè zanmi w lan, li pa yon bon zanmi tande. Kòman? Li pa yon bon zanmi. M pa ka, ka la, li vin lakay mwen, e tete m l ap manyen, l ap, l ap vin, l ap vin, l ap vin, l ap, l ap Sa vle di si w pa fè l anyen l manyen tete w la? Non, cheri, o l renmen m depi lè l vin la, li t ap gade m, li gon zye pou mwen, li vle pataje lanmou l ansanm avè m. Cheri piga w non bagay avè l kounye a w gentan ap vin di l pa yon bon zanmi, li vin la l ap manyen w. Cheri, fò w kanpe. Valè bèl timoun ki gen nan travay la e ou menm ou bèl fanm cheri sim ta bezwen renmen m ta renmen w avèk yon lòt fi m pa ka al renmen a zanmi w cheri li pa tap fè sans cheri. Nou menm gason nou toujou gen pawòl sa wi nap bay. Cheri banm pale ansanm avèw nou menm gason nou gen pawòl sa nap bay e mwen menm m pa di m pa fè non men Bondye ap fèm pou m pa cho dèyè fi si m pa rele anmwe la. Li manke kenbe m wi. Se Bondye k fè m te ri nan anmwey wi. Antouka cheri m poko janm sezi bagay sa banm al bwè ti dlo. Oh! Ok cheri. Sa yon pwoblèm. Ooh! Sa w pote mwen la? Anyen menm. Manman anyen. M pa gen anyen. Sa w te di m avan yè? Sa m te di w? Ou te di m w ap pot kòb la mwen jodi a? Sa ka rive m pa pote l. Kòman w fè pa pote l la? M ka poze w yon kesyon? Ki kesyon w ap vin poze m? M pa konn sa w e kòb la pou w bay la e li ki pi gwo kesyon. Tankou ou menm. E kòb sèlman w bezwen nan men m? M pa janm jwenn yon ti atansyon. Ou p ap mennen m sòti. Chak jou, depi w annik rele m nan telefòn, se lajan sèlman. Ou mete m fè yon biznis pou Izi. Tande, tande, ban m di w. M p ap mennen w kisa? Ou p ap mennen m sòti. Enben, kòb ou pa bay ki fè w pa sòti. Lè w te mennen m sòti, e pa t lajan non ki ta pral boule. Enben, sa pase pran m. Pou m pase pran w, gason sanwont, visye. Depi e pa ka, ban m di w, ou wè pou ti kòb ou te konn ban m yo, m toujou byen plimen pou yo. Ou wè si m pa t konn byen plimen, ou pa t ap ban m kòb. Ki byen plimen? Ah cheri, ou konn bagay yo. Ah, pa fè m sa izi. Ban m di w yon pawòl. M ap pran yon senserite avè w. Ou wè si ou pa ka ban m atansyon, w ap pèdi Kimi. Sa m ap pèdi? W ap pèdi m. M ap rap. M byen kontan w konnen rap m ap rap. Kimi, sa poko janm rive pou fanm kite izi non. E vre, enben si w wè sa l ap resi fèt tande. Gade wè, m ap mache ak tout igwaz mwen pou m bat ou, kèlkeswa kote m jwenn ou wi. Paske wòl visye sèlman w mennen. Kòman wòl visye a? Depi lè m t ap pale m te di w m pa gen anyen. Talè. Wi. Non, ou pa bezwen vye m wè w, wi, m wè w.